Bagay la egzajere antre Fednaelle ak Strong. Aprè pòs Fednaelle te fin fè kote l te di Strong se masisi, Strong te vin fè l repons kote l t ap di Fednaelle pa sipoze fè yon bagay konsa paske Fednaelle se manman pitit li. Dayè, li te kite a Fednaelle li te dakò jwe feyton ansanm avè l. Jis nou pral kite w tande sa Strong di a e ou menm w ap di nan kòmantè yo si w dakò ou pa paske ou gen dwa w pou di sa w vle. Sa fè plizyè ane ke mwen menm avèk ou nou pa an lyezon ankò. M te toujou rete an bon relasyon ansanm avèk ou. M te konn jwe nan feyton ansanm avèk ou, piblik la pa t konn sa. Oke? M konn jwe nan yon feyton, piblik la pa t konn sa. Ou te konn jwe nan maryaj, m pa t janm nan relasyon ansanm avèk ou ankò. Se paske m konnen manman pitit ou, manman pitit mwen ke w ye. M gen respè pou ou, nou youn gen respè pou lòt. Nou kontinye jwe fè bagay la pwofesyonèl. Men w vire bagay la kounye a yon sans ki pa pwofesyonèl. Ou vire bagay la ankò, ou fè kòmsi m vin papa, kòm papa pitit ou. Ok wap trete m de chyen, de masisi, ok de vòlè, de dyòl santi, mwen m pa janm konn monte sou rezo m map trete w mal. Tout manti wap fè sou mwen wap fè pòs wap di konsa w men Strong di sesi, Strong di sela, Strong di bagay, Fedna si m t anvi di w yon bagay m tap kanpe nan figi w m di l, m tap monte sou rezo m di l san ke m pa bezwen kache. M pa pral kache anyen pou ou ok, sa ke map di w se. Lè wap trete moun wap di moun konsa ou wap pran pòz wè ou sent ou pa sent vre paske lèm t avèw te gen nèg lè w t ansent pou mwen m te chèche djòb pou ou nan paryaj pam ou te pran nèg nan paryaj pam nan èske ou konprann m pat janm pale de sa ou te pran nèg ou konn trè byen de ki. An gwo se tout sa Strong te di nan kòmantè yo, kite kòmantè paw la pou ka pataje opinyon w pou di si Strong gen rezon oubyen si Fednaelle gen rezon paske ou gen dwa w pou di sa w panse.